was all a dream. I used to read Word Up magazine, Salt-N-Pepa and Heavy D up in the limousine, hanging pictures on my wall. Every Saturday, rap attack Mr. Magic Marley Marl. I let my tape rock till my tape pop. Byenveni sou chanèl Edor Style, non mwen se Emador. Videyo sa yon ti jan diferan, mwen pral dekode lirik ak videyo de Biggie Smalls nan chanson Juicy an pou eksplike lwa atraksyon nan yon fason senp. Videyo sa se pou ka elaji fason ou panse epi pou ka gen yon lòt pèspektiv sou lavi. Chante a kòmanse ak Biggie remèsye, ouswa mwen ta dwe di, padone, moun ki te di l li p ap merite anyen gwo nan vi l. Moun reflete panse ou ak sa ou kwè nan ou. Kidonk, yo trete w jan yo panse ou merite. Lè li di a tout pwofesè yo te di m mwen p ap janm rive nan anyen, lè ou wè kote li te grandi, pifò nèg nwa, yo pa reyalize anpil bagay paske yo pa kwè nan tèt yo. Se konsa pwofesè a ap pwojete sa konsyans li te kwè nan moman sa. Twa tip moun sa yo, pwofesè yo, moun ki anlè bilding lan ki ap snitch ak lapolis. Nan yon fason, li padone yo epi li padone tèt li paske li te kwè nan yon manti ki te kenbe l piti epi li chanje fason li te wè tèt li. Kounya li gen espas pou l reve. Lè li di, "It was all a dream," li ap pale de vizyon li te genyen ki kòmanse chanjman an pou fè l magnetize nan dezi li. Li te obsede ak vizyon an lè li di, "Hanging pictures on the wall, every day Saturday rap attack Mr. Magic Marley Marl. I let my tape rock till my tape pop." Li te yon rapper nan konsyans li anvan li wè nan monn fizik lan. Sèl bagay li t ap panse se rap. Now I'm in the limelight 'cause I rhyme tight. Time to get paid, blow up like the world trade. Sa se nouvo pwosesis panse l, l ap kòmanse panse pi gwo epi kwè nan tèt li. I'm blowing up like you thought I would. Call the crib, same number, same hood. Li di konsa zanmi m oswa fanatik li te kapab santi enèji siksè, li fè yo konnen pa gen anyen ki chanje, jis mantalite l. Nan chorus lan, li bay verite espirityèl nan lwa atraksyon an. You know very well who you are. Ou konnen ou se youn ak Kreyatè. Se poukisa li enpòtan ou renmen tèt ou, se sa y ap di an. You had a goal, but not that many. Se pa tout moun ki ka wè pase reyalite fizik yo, oswa menm kwè nan lòt reyalite posib. 'Cause you're the only one, I'll give you good and plenty. Lè ou kwè nan tèt ou, li se yon enèji pozitif, yon panse abondans ki atire abondans nan monn fizik ou. Si ou pa konprann sa m ap di an, gade lakay ou, lavi ou, kont labank ou. Èske li reflete dezi ou, ou li reflete sa ou di pi fò nan tèt ou? Ou pa ka rich nan monn fizik si ou pòv nan mantalite ou. Menm si ou te jwenn anpil kòb, li ta fonn nan men ou tankou dlo, paske mantalite ou toujou pòv. Se tankou moun ki genyen nan lotri, epi apre yon ane, yon bagay konsa, yo san kay, oswa menm pòv jan yo te avan. Gen yon pawòl, fè atansyon sa ou vle, paske ou te ka jwenn li. Oswa, mwen ta dwe di, fè atansyon sa ou kwè, paske li pral rive. Panse yo se vibrasyon. Si rèv ou ou dezi soti nan frekans tankou pè, rekonpans la pral menm frekans lan. Ki vle di, ekivalan an ta dwe pè nan abondans. Sa m vle di, se tankou moun k ap vann dwòg nan lari. Yo vle fè anpil kòb vit pou yo soti nan kondisyon y ap viv. Men, dezi an soti nan pè. Li atire sikonstans, vibrasyon ki ba. Kliyan yo danjere, gen jalouzi, gen prizon oswa menm lanmò. Nan chanson an, Biggie ap kontinye di konsa, "If you don't know, now you know, player." Ou konn sa l ap di an, men m di player. L ap di nou, si ou pa t konn kijan chanje lavi ou, kounya ou konnen. Dezyèm vèsè, li di konsa li te konn vòlè, e kijan kounya li pa renmen bagay cheap. Lè li di li te konn vòlè, se mantalite pa gen ase. e fòk mwen vòlè pou m jwenn sa mwen vle, paske lespri mwen toujou manke. Lè li di, I'm far from being cheap, mantalite l ap chanje, mwen gen plis ase epi mwen merite pi bon an. L ap panse nan abondans. Living life without fear. Li te oblije kite mantalite lapè pou fè espas pou mantalite abondans. Ou pa ka fè toule de, youn toujou domine plis pase lòt la. Considered a fool 'cause I dropped out of high school. Ou pa bezwen entelijan. Sa se pouvwa entèn w ap itilize, pouvwa w nan vizyon pozitiv epi modèl panse w pou w ka kreye lavi ou vle. When I was dead broke, man, I couldn't picture this. Lè li pa t kapab imajine li, oswa panse sa ta ka reyalite li, li pa t kapab kreye l. Se poutèt sa li te dead broke. Ou pa ka plis pase sa ou panse ou ye. Celebration every day, no more public housing. Sa se yon fason li di konsa l ap viv lavi nan yon nouvo vibrasyon plen ak lajwa, kontantman, lanmou ak abondans. L ap fè w rekonesan chak jou. Li menm li selebre, men se sa li ye, se rekonesan ou ye. We used to fuss when the landlord dissed us, no heat. Wonder why Christmas missed us. Birthdays was the worst days. Lè panse an piti, yo pa t ka menm wè kòman yo ta selebre anivèsè ak jou fèt. Now we sip champagne when we thirsty. Lè mantalite an gwo, chanpay se tankou dlo. Damn right I like the life I live, 'cause I went from negative to positive. L ap pale de vibrasyon. Negatif la, se te mank nan mantalite l ki baze sou lapè. Se manti an li te kwè sou tèt li. Pozitif la, se mantalite abondans. Li konnen verite l, ki moun li ye. M ap eksplike w. Sa ka pran tan pou w anrejistre nan konsyans ou. Enkonsyans ou se tankou yon tè. Li absòbe tout bagay epi li ede kwasans nan panse ou ki se grenn plant yo. Kounya, ou gen panse ki te ba w lè ou te timoun. Sa se panse paran w. Sa se bagay yo t ap panse, so ou menm ou kwè nan sa yo t ap di an. E petèt panse sa yo pa t pozitif. Lòt panse yo te kreye pa eksperyans lavi ou. Petèt baze sou chòk oswa doulè. Si paran ou te gen yon mantalite yo toujou gen yon mank lajan, pwobableman ou gen yon pyebwa ki kontinye ap grandi nan modèl panse sa a. Pwosesis panse sa a fò paske ou te kwè nan li pou lontan. Se konsa lè w ap achte pwovizyon, w ap peye bills, ou gen yon seri de panse negatif ki toujou vini. Pou chanje mòd vi ou, panse sa yo bezwen transmite nan yon panse abondans. Si mwen te panse mwen pa janm gen ase pou m peye tout bills mwen, oswa tout sa mwen fè se peye bills tout jounen an, e pa janm gen kòb ki rete. Si m te panse konsa toultan, pou m ka wè plis kòb nan men m, fò m ranplase l avèk yon panse konsa, mèsi Bondye m gen plis ke ase pou m peye tout bills mwen yo. Ou pral atire plis kòb olye ou gen mwens. M espere sa fè sans. Si ou renmen enfòmasyon konsa, mwen ka fè l avèk film, chante, etc. Verite an toujou devan nou, kòm film Avatar an di konsa, mwen pa ka fè w wè. Kite m konnen panse w nan kòmantè yo, pa bliye abone epi m ap wè nou nan pwochèn videyo an. Bye!